Monchè, pou m di w, zam nan men. Si m di w m sonje kiyès moun m bay zam nan oubyen si m sonje ki bò m lage l, blòdè, m pa bezwen di w anyen ankò patnè. Depi avan yè a m wè Kelo ap kouri dèyè m nan. Mwen m pa konn, Kelo sa yon moun ki mouri depi syèk dantan gen bagay menn. Ok, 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 ok. M dakò ak sa w di a. Tout sa w di ok, se desizyon w, ou pran wout ou dja. Bagay fini. Men zam nan w ap pale a la, fè m youn sèlman, ok. Chè manch lan menn, m pa kache di w patnè. Si m di w m ap sonje kote m mete l, m ap fè, m ap bay yon piti kote ba ou menm. E voye yo voye nou pou mwen jodi a la, misye vini yon jan menm ou vini mwen avèk bib ou nan men w avèk ap pase lavi konsa. M poko konprann non, m wè nou antoure m la, m wè love ou menm, sa k pase menm, esplike m nan ki gen la mesye. Ah Bondye gon sipriz, menm jan l te gen pou mwen an, li fè m sipriz la, pou ou menm tou l gon sipriz. Ou konn pou ki rezon mwen vin la jodi a la? Si w pa konnen, m pa di m pa konnen. Vrèman vre, e mwen te twouve m nan yon pozisyon, mwen t ap itilize nou pou nou te fè mal ansanm avèk mwen. Men kiyès ki te plis kriminèl la? Se mwen menm ki te plis kriminèl la. Paske se mwen ki t ap egzòse. E se mwen ki t ap distribiye. Men pou m di nou byen pou lemoman, gen yon bagay ki fèt nan mwen, kote mwen menm, mwen ta vle ke pou nou menm tou, nou jwenn ladan l, nou pran ladan l. Paske nou wè ke vrèman, m kwè ke ou rekonèt frè sa a, sitwayen sa a ki te konn toujou, ki te konn toujou ap pale nou, kote m te konn ap voye l anlè, m te konn ap betize l, joure l, tout sesi. Men pou lemoman, li enposib pou mwen menm kounye a m fè pati de sa nou te konn ap fè yo. Kounye a, mwen pran yon lòt pozisyon, mwen pran yon lòt dimansyon. M ta vle ke nou menm tou, nou fè menm jan ansanm avèk mwen. Eskize m Lenny pou reta lan. M panse w pral fache men m pa fin kwè sa nèt paske. M gentan konnen m ap fache. Non men e pa fòt mwen. M pa lapli an m soti pa konn dat m ap tann ou la, m pa menm jwenn kote pou m chita menm. E lapli a ki fè m pa t ko rive sou ou. Kòman w ye menm? M byen. M kontan wè w Lenny. Ou bèl. Mèsi. Èske se paske nou fè plis jou ke nou pa wè oubyen kisa ki fè sa egzakteman? Sa m konnen. Sa m konnen. Lenny, m sanse pa ka kenbe ankò jiskaprezan. E mwen jan satisfè difèt ke ou moutre m kanmenm ou obeyi avè m. Sa ki fè m plezi an se paske ou reponn avèk apèl mwen e anplis ou dakò rankontre m. E m ap mande w Lenny, sa ki mwen vle a ou konnen l deja. E m te di w sa. Sa m vle a ou konnen l deja. Men m poko, m te pale avè w deja. M panse w te klè de tout sa m vle yo, nou pale sou telefòn. Lè ou pale avè m, kisa w konnen m pral kenbe? Sa ki priyorite a. Men se pa sa ki p ap itil anyen oubyen k ap mete nou nan sitiyasyon ki pa konfòtab la oubyen k ap elwanye nou an, se pa sa yo. Sa m pa kenbe yo menm, se kòmsi w pa t di anyen de sa. Men sa ke m kenbe an, se sa ke m pral tann ou pral di m, wi Franco, etandone ke tèl bagay te pase antre nou, jounen jodi a, sa kòmanse yon nouvèl vi. Mal n ap fè yo l pa bon. Mwen menm m wè ke l pa bon e sa fè m chanje de vi. M fè chanjman de vi paske l pa bon. Gras a Dye avèk frè m yo ki te jwenn mwen nan yon dimansyon. M te fou wi mesye! Mwen te fou! Mwen te fou, m t ap mache nan lari tou sal. Ou konprann paske m t ap pèsekite MB. E pa sèlman nou menm non, lè nou wè nou pa t janm wè m yo, se misye m t ap, se MB wi m t ap, m t ap, m te dèyè pou m te tiye, m kwaze avèk misye nan yon lòt kote, m rale manchèt mwen pou m koupe tèt li. Depi jou sa m pa rekonèt mwen, m pa konn kiyès mwen ye. E lè m vin rekonèt mwen, m wè frè sa yo k ap priye ansanm avèk mwen. Ou konprann? Mwen te fou nan lari tou sa, m t ap mache. Jezi repare m. Li fè yon chanjman nan lavi m. Men m ta vle mesye pou nou chanje vi nou tou. Paske sa n ap fè a pa bon. Lefètman ou gen dwa wè kote w ye a bon, paske w nan mal la. Lespri malen an toujou nan tèt ou, l ap dirije w. Men lefètman ou vire do w ba li e ou vin pran chemen laverite a, w ap sezi wè kòman ke ou regrèt tout sa w te konn ap fè yo. Konsa, konsa, trè fasil wi Franco, tout bagay fini. Lenny, yon moun ou renmen, yon moun ki renmen w, len kapab padone lòt, toutotan ke nou kapab. Lenny, ke ou vle, ou te renmen m, w ap toujou renmen m. Si w te renmen m, w ap toujou renmen m, kèlkeswa jan sa ye. E mwen menm m ap di w sa, depi alabaz mwen te renmen w, jiskaprezan, mwen vin renmen w pi plis. Kounye a Franco, apre tout sa k pase a, ou vle pou m padone w. Ou pa panse kòmsi sa m ap andire jodi an se ou ki mete m ladan l? Si m pran yon kou, se ou ki koz yo. Paske wè lè m te renmen avè w, m pa t renmen avè w pou de twa jou, de twa mwa. M te renmen avè w pou m te fè vi m. Men e pa t sa k te nan plan w. Bon m renmen dyalòg la, m wè ou konn, m wè ou aprann, ou konn preche anpil, m wè ti pastè sa tou li menm toutalè m tap fè anpil efò avèm la tou. Ok, mwen tap fè anpil efò talè a la, nou mèt pran li nou ka ale ansanm avèk li, ok, nou mèt ale ansanm avèk li, m pa gen talan pou sa nap esplike m la. Sa vle di ou pa ta renmen goute nan gras la tou? Ok. M pa ta, m pa gen talan pou sa. Nou mèt pran misye, ti pastè, ala ti pastè. Ok. Anfòm mesye yo, nou mèt ale. Si n ap fè isi, fè isi, nou kite misye. Ok. Ou sa vle di ou pa ta renmen fè menm chemen ansanm avèk mwen oh? Ebyen chemen m ap fè li m ale. A pa bon chemen la, m pral nan chemen an. Ok. Ou pito ale? Wi. Ou pa regrèt lavi w non oh? Non, m pa konn regrèt. Sa m pa gen nan kalandriye m. Enben non pa gen pwoblèm, senpleman m konnen w ap kwaze avèk Jezi kanmenm kote w pase. Enben ok, m a jwenn li. Wi frè m, Relove, e kòm mwen w rete, m pa konnen si w ap fè menm jan ansanm avèk mwen oswa èske w ap fè menm jan avèk Wowo. Ou ta swete, m ta swete ke pou w ta pran menm chemen an paske pa kote kote w ye a l pa bon. Imajine w pou tout krim ou fè, pou tout sa nou fè mesye, men pran konsyans pou nou wè kote nou ye a pa bon. Fè yon chanjman de vi mesye. Kounya pou w gen odas ou vin kanpe devan m wap mande m pou m padone w pandansetan ou fin brize kè m, ou fè m soufri, ou fè m mal Franco. E pat sa m te planifye, e pat pou mwen sa w te konn fè m. Lenny, ou pran yon kou? Se ki kou l ye? Èske se sa k pase an? Menm pou sa pa enpòtan ankò. Lenny, koupe m byen pale non. Rele papa, papa te kreye nou an. Fanm ta rele l, fanm ou lòlè. Se pa enposib non. Sa men! Sa enposib man. Ah, pale mwen tou wi nèg. Tande. Pale mwen tou wi. Mwen site non m. Sentespri nan syèl la. Espri. Mwen sonje yon lè lavi mwen pa t anyen. Mwen t ap neye nan peche pou mwen te wè se li ki bon. Tou de zye m te fèmen, mwen pa t ka wè kote m te ye. Jezi ouvri zye, li fè m wè. E daprè rèv mwen, m panse jounen jodi a si m leve konsa, e pa konsa, e konsa w konn wè m? Non. Monchè, si toutfwa ke ou te pran yon chay sou tèt ou, ou te konn ap fè m fè move bagay nan lari a, m pa t konn fè l. E ankò, ou te fè m trayi baz mwen, m pa t konn poukisa. Jounen jodi a konsyans mwen vin repwoche m. So, si ou menm ki te, sa vle di, zam nan vrèman te nan men m, men san se ou k manyen san. Paske krim nan e sou tèt ou l te ye. Paske moun ki di men koulèv la li k touye l. Manti m sa m di a? Si jounen jodi a ou asepte pran Kris la, mwen jodi a tou, m pa ka ret avèk peche a mwen. Si w asepte pran l ou menm ki te manyen san an, ya, si w asepte pran l, m konnen krim sa a e mwen ki te fè l, e mwen k pral pote l pou kò m. Foko, m reyalize ke malgre tout sa k te pase yo, malgre tout jan ke m pa pale, malgre m te gentan gen yon lòt moun nan vi m, m reyalize se ou m renmen. Ok, m kwè menm si m ta gen nenpòt 20 lòt relasyon ankò, sa pap janm mache paske se ou k nan panse m, se ou k nan kè m, ou domine m. M deside padone w, m deside bliye tout sa k pase, men sèlman fòk ou M ta swete pou w pa fè m sa w te fè m deja. M ta swete pou w fè bagay ou yo an lòd. Paske m pa ka nan sa toutan, m pa ka ak yon moun ke m renmen pou n ap plede kite, tounen, kite. Sa pa bon pou relasyon nou, nou p ap janm avanse, n ap toujou rete konsa. Leny, sa w di a mwen konprann li. E mwen menm osi, se pa sa m te vle. M pa t renmen pou nou t ape renmen, pou nou ap lage, swa pou nou ap fè distans pou fè konbyen jou, jiska konbyen mwa nou pa pale. Se pa sa m te vle nan vi. Ou se fanm ke m renmen pou m fè vi m nan. M pa vle pou anyen vin ba nou pwoblèm ankò. Se pou rezon sa, ou kapab konstate, tout tan mwen fè nou pa pale, se soufri m ap soufri. Sa domine m. E m espere w konprann sa tou. Kidonk, m kwè kounya la, sa p ap repete. M espere sa. Ou p ap jwenn sa ankò bò kote mwen. M espere sa. Jodi a m oblije fò m retire vye san sal la k nan mwen an. Maten an la m te tou leve maten an la. M te panse ak sa, m pa konnen. N ap fè devwa nou. Bon bagay. An di glwa a Dye. Glwa a Dye pou Monchè, byenveni. M ta swete Kontan sa. N ap priye pou li. N ap priye pou li. Amen. Epi, ajenou. Ou kapab. Ou kapab. Senyè Papa, ou menm ki mèt nou, ou menm ki te kreye nou. Ou menm ki konnen pou ki rezon ke ou te fòme nou nan vant manman nou e pou ki rezon ke ou te mete nou deyò. Ou menm ki di nan pawòl ou, vin jwenn nou, nou menm ki santi nou chaje e fatige, ki te nan yon chemen w ap ba nou repo. Ebyen, jèn gason sa, Senyè, ki t ap mache tankou yon machin san fren, ebyen, jodi an ki vle mache ansanm avèk ou, Pè. M ap mande w tanpri, Papa, ke w kapab kenbe li, tanpri, ke w kapab fè l gras, Pè, ke w kapab efase tout peche ke l te fè, ke w kapab efase tout sa ke l fè ki pa t bon. Pè, m ap mande w tanpri, Senyè, pou w kapab resevwa li kòm pitit gason w maten an. Paske, Senyè, ou di nan pawòl ou, Pè adorab, tout moun ki rekonèt ke yo peche, depi yo konfese, ou jis e fidèl pou padone yo. Ebyen, maten an, kote ke Senyè nou leve l devan w, m ap mande w, tanpri, ou va padone l, ou va kondwi li. M ap mande w tanpri, Senyè, m deklare sou lavi l, se pou li yon jèn gason ki fè levanjil. M deklare levanjil reyèl nan lavi l, o non de Jezi. O non, Senyè, nou pa priye w etanke moun ki bon vin di, men nou priye w nan non Jezi Kris, Pitit ou ki viv, ki renye o syèk dè syèk. Resevwa pitit gason an anndan lakay ou e prepare travay pa l la pou li, e konsa li va chèche lòt yo pou ou. Se favè sa nou mande w, se pa sèlman pou jodi a, men se pou letan e letènite.